ADT. Shit, man. Dat m kanpe m ap tann ti jennonm nan, man. Li poko janm ka parèt sou mwen la. Omwen si l te gen telefòn li, m ta rele l. Mezanmi, pou l vòlè kòb manman l pote ban mwen, li poko janm ka fè sa. E konnen fò m bèl. Timoun tankou l li bezwen fanm. E, kote l ka gen fanm sa? Pa dat m ap tann li la, l pa janm vini. Misye pral kraze peyi a. E kote dat m ap tann ou la, w pa janm vini an? Non, kòb la m t ap chèche m pa t jwenn ki bò l te mete l. Dat m ap tann ou la, ou fè m mize tout tan sa. M pa wè kote manman m met kòb la. M ap chèche kòb la, m pa janm wè kote l met kòb la. No, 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 no. Kouman w pa janm wè kòb la? Ou pa ka ret de tout anba zorye manman w, fò ki bò l mete kòb la? Kouman w pa wè kòb la? Konyon, kouman w fè pa wè kòb la? Bon m bezwen kòb la e mwen menm menm. Ak kisa m ap fonksyone mwen menm? Pafè. W ap tann lè manman w ap parèt, w ap swiv li, nenpòt kote li mete kòb la cheri pou w jwenn li pou w pote pou mwen paske m bezwen l, m nesesite kòb la tande cheri. Wi, ok. Oh! E pa ti gason nan k ap pale ak demwazèl sa la? Ban m gade pou m wè. Sa e gason nan sa? Bon, tande cheri. Non, m pa konn nenpòt kote mete kòb la. Sa m wè la, èske konsa l te ye la? M ap mete kòb mwen andedan. Manmi ou zanmi? W ap pran w ap pote bay ti fi a. Non, non, e zanmi m li ye. Se pou timoun ou ye pa lekòl m mete w. Sa w fè la? Zanmi m li ye. Zanmi lekòl ou ye? Wi, wi, lekòl nou ansanm. E pou timoun ou ye? Non. Toutan m ap. Bon, di m non, sa ti demwazèl sa ye pou ou menm? Non, e zanmi lekòl mwen. Bon, ou menm ti demwazèl sa, gwosè ti fi tankou w, ou wè ti zo bagay sa, ou wè, bon, kisa ou t ap danse ansanm avè l la menm? Bon, lekòl nou ye, lekòl nou ansanm, zanmi nou ye, zanmi nou ye. Ou pa pè gwosè ti demwazèl tankou timoun sa? Non, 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 ti nèg la, timoun li ye. Toutan m gen kòb k ap pèdi, poutan se bò l ap pote kòb yo. M pa pran kòb li, non, m pa pran kòb nan men l, zanmi m li ye. Ale bay bat, sanzave.